Russian breed. Everything you know is in your mind. M pa konn si sa zagribay la, li pa wè lòt bagay se desann Pòtoprens pou l al fè madanm mwen konnen ke m gen lòt pitit deyò. Hein, e pa menm yon pitit m te byen pran non. Se nan mango wi, manman l ap kouri dèyè m, vin dèyè m, dèyè mango, nan kouri dèyè mango, dèyè m wi, epi nan ploge, epi li fèt wi. Hum, m pa t menm gentan chita yon bon kote non pou l pran l. E pandan m ap bay manman mango epi m tou pwodje l nan yon pyebwa, epi li pran, li vini, li tonbe wi. M pa t menm vle l tonbe non. Kote, hein? Men m te gentan se kote konn sa l ap sòti. M gentan konn sa l ap sòti. Men yon timoun ou pran nan mango, li pa ta janm sòti bon. Hein? Li te kon grenn mango, depi w fin manje l li fini. Hein? Depi w fin manje l li fini. Ti sansal. Bò kot manman l li pran. Bò kot manman l li pran. M te gentan santi sa ap rive. M te gentan santi sa ap rive. Timoun ou fè nan jaden, li p ap janm sòti bon konsa. Men gen timoun ki fèt bon. Men sa li menm, jan li te gentan pran lan la, jan manman l t ap kouri dèyè m, li te bezwen grenn mango dèyè grenn zaboka. M te gentan santi ke li pa t ap sòti byen. Li pa t ap sòti byen. Maxi, kwè nan rèv ou. Destination de Maxime, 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 kwè nan tèt ou, kwè nan tèt ou, Maxime. Elèv, vin pale w. M remake ke depi w wè m, ou toujou ap gade m. Sa k pase? Men, madam, m ka gade w paske m gen zye. Ban m di w, si w wè w gen yon ide pou pale de sa w wè, de sa w te wè dènyèman an, w ap jwenn avè m, tande. Madam, mwen menm m pa t wè anyen non. Non, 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 m pa nan bagay ou pa t wè anyen. Ou te wè trè byen pwòp. Ou te wè. Men Pa fè sanblan avè m, oke? Dayè, dayè, ou gentan gen chaj deja nan lekòl la. Si w wè ou gen yon dezyèm chaj, mwen kwè ke l ap sifi pou mete w deyò lekòl la. Men poukisa w oblije akize m, madam? Mwen pa konn anyen. Non, m pa akize w de anyen. Paske m wè depi w wè m, ou toujou ap gade m tankou ou anvi di yon bagay, ou anvi fè yon bagay. Madam, lèse m di w sa byen. Mwen pa vini la pou m siveye pèsonn. M jis vin la pou m aprann. Oze, oze fè yon bagay, oze fè yon bagay epi w ap wè kiyès ou ye. M pa gen anyen m pral janm oze fè. Yon sèl bagay m ka oze fè. M ap fè w tounen kote w te ye avan an nèt. Oze fè yon bagay. Epi w ap wè. Madam, yon sèl bagay m ka oze fè. Jenòm, mwen pa nan pale anpil avè w. Sèlman, mwen ta swete ke lè w wè m, ou sispann gade m tankou se yon bagay mwen gen pou ou. Oke? Ok, madam, dakò. Eskize madam, silvouplè, ti la pa la? Li fèk desann la wi. Ou se nouvo elèv lan ki fèk vini an? Ok, li fèk desann. Ou te bezwen l? Bon, wi. Oh, enben, w a retounen kote l? Enben, ok madam, ale. Dakò. E, atande, atande. Ban m di w, kisa w te wè talè a? M pa t wè anyen non, madam. Ou si? Non, m pa t wè anyen. Ok, m ta swete sa. Dakò. Oulala, ou kwè l pa t wè anyen? Bondye. Si ti nèg sa rakonte yon bagay pou m ede. Bagay sa m poko ka konprann. M pa ka konprann bagay sa paske m mèt pa wè madam nan, madam nan di ke m wè l. M mèt pap gade madam nan, l di m ap gade l. Tout sa k pa bon se pou mwen, tout sa k pa bon se pou mwen. Se kòmsi se yon nèg yo boule balèn dèyè l, yo boule maji dèyè l, yo boule yon lanp dèyè l. Se vre, se vre se lakay, e lakay dirèk la m ye, m wè tout sa k fèt yo vre men li ta pi posib pou m te parèt kay dirèk la, pou m di dirèk la ke men sa m wè men se pa sa m vin regle. Se afè lekòl mwen m vin regle, m pa vin regle sa moun ap gade, sa moun t ap pran. Domaj. Se edikasyon m ki tout pou mwen, se li m vin fè, m ap fè tout sa m gen pou m fè, epi pou m fè wout mwen, men afè bagay lajan sa, bagay sa pa gade m. E... Waw! Maxime sa kòmanse banm pwoblèm. Depi l wè m li toujou ap gade m. Ou kwè se paske l te wè m t ap vòlè nan direksyon an? Mwen gen twòp plan pou ti nèg andeyò sa ta vin gate plan m. Sa p ap ka pase konsa. M ap jere sa yon fason. Depi m ta sispèk yon bagay, m ap fè yon dosye pou li. Yo, konn sak pase menn? Yo wè Winner son motherfucker ye menn. Sa misye fè la? Wè misye gate sant mwen menn, sa misye gate sant mwen. Sa misye fè menn? Bro, yo te mete w deyò menn, ou pat la. Mwen te swiv bro. M siprann misye bro. Pandan misye ap ban w enfòmasyon de sa l te fè a. Bon, ou te la lè M te la men. Tout sa nan kad nèg andeyò a. M te nan sal dirèk la te mete m deyò. Yeah, misye te mete w deyò men ou pat la menm. Pandan m soti nan lekòl la konsa la. Ok. M siprann misye ap pale ak direktè a. Men sa misye di direktè a, oh di sa. Sa w di m la? Misye de son chen. Oh. Men mwen nèg yo antann yo ase byen papa. Si nèg yo antann yo men, yo wè m di misye gate sanm. Ah, Winner anraje monchè, bon Winner te la avè nou, nèg a fèk vini menn. Pa konnen genlè menm nan menm kote yo sòti, menm nèg andeyò yo li pou wè sa. Ah nou pral bay Winner pwogram papa. Oh wi, m te di ta top top misye men. Non koze. Nou konn jan pou n fè ba yo, pa bliye ba yo gentan byen nan men nou la. Ou konprann? E lekòl la, nou lekòl la tchoup anpil tou. Fò n tchoup. Wi. Monchè jodi a la papa, fò n ta demare djòb la wi. Deja monchè! Yo wè, nou wè si ah, ah monchè, ah. Yo wè, yo wè, lekòl la tchoup anpil men. Alèz. Etablisman li ye, sa nou gen nou fè bri konsa. Kisa? Nou fè twòp bri, nou deranje lòt moun yo. Nou fè twòp bri. Non madam, nou ka fè bri dèyè nan lakou lekòl la di fò n fè bri. Non, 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 non. Nou fè twòp bri. Bese w mesye, bese w jenòm, ok? Madam ou pa gen anyen pou di nou. Yo deja met mare w deyò nan lekòl la deja, ou bezwen mete w deyò tou? Mwen menm k ap fè w mete w deyò nan lekòl la. Mwen menm, m ap deyò, m ap deyò tou. Ret trankil tande. Sa m deja ka di deja wi, men yo konn. Yo deja yo raple mwen, yo deja nève, m pa nève. Jamè mwen. Ti patnè a fèk vini nan kay la, li vle gentan ap voye l al achte. E mwen menm m gentan byen renmen ti pitit la. L ap voye l al achte. M pral gade si l va enterese a mwen, si l va renmen m, paske m gentan renmen l. Depi l pa enterese avè m, m ap mete l ni li menm ni Ivi deyò. Paske m gentan byen renmen l. E mwen renmen l gwo zou. E ti bèt la ka manje ak 8 dan. M pral gade si l pa enterese avè m. Kòman w santi w lekòl la la menm? Bon, dirèk la, m ka di w ase byen. Paske m pa fin twò nòmal non, paske gen kèk bagay m te anvi Bon, w ap eksplike m, eksplike m sa la menm. Se pa twò grav, se pa grav. M renmen li pou mwen a wi. E m wè se Winner ou chwazi kòm zanmi. Nan tout baz ti mesye dèyè yo, m wè se yon nèg reflechi e ki vle fè yon bagay. M byen kontan se avè l ou zanmi. E nèg James yo pa ba w pwoblèm? Bon, m pa, menm si m pa ba yo bò, men dèfwa yo konn vle atake m, men m jis poze, men. Non, fò w pale avè m, Maxime. Dè ke yo fè yon bagay oubyen yo fè yon menas, fò w pale avè m. Yo pa menase m non, dèfwa yo ap rale rad mwen epi di m kèk bagay. Non, se konsa, ou konnen sa gen yo. Men si w gen yon pwoblèm, ou sipoze vin nan direksyon an, vin pale avè m, di m tèl bagay fè tèl jan. Bon, pou le moman, m santi m yon ti jan, e m ap degaje m kanmenm, paske sa m vin fè menm se aprann m vin aprann, m pa vin fawouche pèsòn e m pa vin tande gade sa pèsòn moun ap regle. M byen kontan, m byen kontan sa. Pa bliye panse avèk moun yo andeyò. Wi, bon, sitou pou ti sè m nan, m panse avè l anpil. E si w gen espwa? Jan m di w la. Bon, tout bagay, mwen toujou ap panse tout bagay. Bon, wi, di l bon, paske m pa gen lòt moun m ka rele pou m di anyen espesyalman pou m ka di. Si gon bagay ki pase ki grav, m ka di w sa, men depi l pa grav, m pa oblije kòmsi ap pale de sa. Men depi sa pa, G pa janm di sa misye baz. G, G pa enterese travay avè m e dèfwa tou misye sòti pou toke tèt mwen. Misye pran m tankou yon timoun piti, dèfwa l toke tèt mwen, banm ti kalòt dèyè tèt. Bon, m reziye m. E dèfwa, dènyèman, eskize m si m di w sa, paske e pitit ou li ye, fò m di w sa. Dèfwa m wè misye ap antre, m te wè misye ap antre yon kote, nan yon klèb men m pa konnen. Misye te, mwen m fon pil tan m kanpe devan an, m ap gade pou m wè kilè l ap sòti, li pa janm sòti. Oh Jezi! Èske se mwen menm ki mal wè? Ou kwè sa m panse a se sa? Piga ti nèg lan se de bagay li te wè nan direksyon la l pale non. Antoulèka m ap tann. M ap tann pou direktè la vin poze m kesyon, epitou m ap lage yon dosye sou do jenòm sa. Ti nèg andeyò sa, li panse ke li ka vin gate plan m la. Antoulèka, ban m pa fokis sou bagay sa yo paske ti nèg sa ap fè m fou. Mwen tèlman gen pwojè, mwen tèlman gen plan. M pa t ap janm kite ti nèg andeyò sa vin gate plan m. Jamè. Pa sòti sou chemen w ye a non Maxime. Se li k bon chemen an wi. Toujou rete a menm rèv la. Non, m motive wi. Ou motive? Wi. Men m pap twò rete non, m gon bagay m pral pase pran la. M mèt antre nan sal. Wi. Sa k pase w a fè m konnen. N ap pran anlè? Wi. Dirèk la e G frape lòt machin nan tande, m di w sa. Cheri, dat m ap tann ou la, ou konnen m pa ka kite direksyon an vid konsa. Non cheri, m pa t ka vini kounye a. Ah bebe, e pa dat m ap tann ou la non. Ou konnen m gen randevou, lè a gentan rive. E pa fòt mwen. Sa w t ap regle la? E sou moto m vin la wi cheri. Sou moto m vin. Kot machin nan? Machin nou konn vin travay lan, G kraze l. Epi lòt machin nan, li menm li soti avè l. Oh G sa, wè, sitire, wè. Moun nan G, G, G k ap rine nou. Alo Maxime? Alo, alo, Maxime ou reyisi? Alo, Maxime ou reyisi? Papa Maxime pa t janm vle okipe l, paske l gen pitit deyò. Li pa ba yo okenn dwa sou byen prive l, tout afè l pou fanm deyò. Maxime se pi gwo ènmi pou li. Tout sa Maxime fè pa nan gou li. Ofinal, li deside pou l al chache lavi miyò. Tout sa k pèdi nan kay la sou do Maxime. Papa li menm achte tè sou do Maxime. Li pa vle l ale pou l kase kle. Maxime deside fè chimen li. Maxime, Maxime, kwè nan rèv ou.